Simon, Simon, Simon! Simon, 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 E papa, kès la, men papa l. Ale non, ale. Kote pitit lèk nou menm. Egzakteman devan PNH. Yo ap mete de men anlè, moun k ap monte yo ap mete de men anlè, sitiyasyon n ap swiv. Gwo koze nan lakou peyi Dayiti. Nou konnen dènye jou sa yo, gen gwo kout zam k ap chante nan Bèlè. Nèg nan Bèlè ap tire kout zam sou menm nèg nan Bèlè ankò. Yo divize Bèlè, ebyen, yon kesyon de wo Bèlè ansanm avèk ba Bèlè. Ba Bèlè, yo ta fè konnen li menm, se li menm li nan G9 Fanmi e Alye, e wo Bèlè li menm pa nan G9 Fanmi e Alye. E nan afwontman sa ki genyen an la, moun pèdi lavi yo, moun pèdi kay yo, e gen anpil moun tou ki oblije kite zòn nan, ebyen, pou y al andeyò oubyen al mande ladesant yon lòt kote. Ebyen, pòtpawòl G9 la, gang 9, 9 chèf gang ki met tèt yo ansanm pou fè kowalisyon an, Jimmy Cherizier alyas Babekyou li menm, li pale. Li fè konnen, wi, yo te replike pou yo menm, pou yo kapab jwenn lapè nan Ba Bèlè, e li fè konnen tou, nèg Gwo Bèlè yo menm jwenn sipò nèg politik nan opozisyon an pou anpeche lapè fèt nan Bèlè. N ap envite w gade Babekyou nan konferans de près li t ap bay, ebyen nan kamera san filtè, a tout ma, a tout po, a tout grenn, san voye monte. Ann gade Babekyou, Jimmy Cherizier. Ale lè yo vle. E jounalis Tel Radio m ye, ta menm chofe w. Jounen jodi a gen teknoloji nou la a. E ke nou ka fè lemond antye wè sa k ap pase a. Atravè telefòn mwen, m ka fè live mwen, m ka fè videyo m. Men goumen pou vin ap denonse moun sa yo pa fasil. Goumen pou n ap denonse seri de gwoup nèg pandan 30 an. Se menm nèg sa yo ki nan politik la pandan 30 an. Nèg la te konseye prezidan, li mande prezidan yon bagay, prezidan pa ba li, li tande l nan opozisyon. E nèg la te di l pito pòv, tan pou prezidan an pa ta prezidan, jounen jodi a kontra a mal pase nèg sa nan opozisyon. Pi bèl pawòl ki di sou prezidan, se nèg ki te senatè, ki te prezidan chanm sena a lepòk, lè prezidan t ap prete sèman, e nèg sa yo ki t ap bay bèl vè, bèl diskou pou prezidan, jounen jodi a bagay la mal pase antre nou, nou tout nan opozisyon. Gen seri de jounalis ki pa jwenn yo nan opozisyon. Jodi a nou menm jenèf an fanmi ale manyen youn manyen tout, nou pa mare nan tab pèsonn moun. Nou pale lè nou vle e nou chwazi goumen jan nou vle. Nou ka chwazi pa goumen pou nou, paske aprè nou se ap toujou nou. Jodi a nou vle bay jenès la yon chans. Nou vle gen yon lòt gwoup moun, nou vle yon lòt klas ekonomik. Yon dyaspora k ap gade m la, paske gen dyaspora, m ap tou pwofite di nou sa, se de Ayiti yo viv. Yo gen moun pa yo ki nan ministè e k ap fè gwo kòb, k ap chanje gwo kòb voye ba yo aletranje pou yo peye bil yo. Moun sa yo pa ta janm renmen wè peyi Dayiti chanje. Men kikonk dyaspora ki reve yon Ayiti, minwi pou jenn gason, jenn fanm ap leve ap benyen pou y al pran tren menm jan kwa kote nou ye la pou y al travay, nou te sipoze sipòte Jenèf an Fanmi e Alye. Malgre tout sa n ap di, Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn manyen tout kreye, e ke nou di nou pa nan dechoukay. Nou di nou pa nan goumen antre nou. Nou di nou pa nan kidnaping. Anpil moun pral di ke gen alye Jenèf ki nan kidnaping. Men, al gade tout ansyen entèvyou ke n te konn fè yo. Al gade tout deklarasyon ke n te konn fè yo. Nou te konn toujou di, le jou yon nèg ou chwazi nan kidnape moun, le jou yon nèg ou chwazi antre nan dechoukay, ou pa fè pati Jenèf an Fanmi Alye. Men nou menm tou, nou gen dwa pou n chwazi pou n pa janm goumen antre nou. Pa egzanp, yon nèg ou nan kidnaping, e pa nou k ap goumen avè w. Sosyete a ap gade, e gen leta nan peyi a, gen lapolis nan peyi a, ke yo menm yo pran responsablite yo. Men nou menm, nou privilejye zam dyalektik la, nou plis kwè nan dyalòg. Yon nèg kounye a ki ap kidnape moun ka pi vit rele w nan telefòn pou m pale avè w, pou m di w frè m, zanmi m, kòman nou kapab fè pou n kanpe sa a? Paske pa gen peyi ki ka devlope a kidnaping. Pa gen peyi ki ka avanse nan dechoukay. Pa gen peyi ki ka avanse nan destabilizasyon. Kòman nou kapab fè pou nou kanpe sa? Men, nou pa pral leve zam nou pou n goumen antre nou. E m te toujou di sa, se poutèt sa nou te fè lapè, e ke se pou nou te ka fini avèk goumen anndan geto yo. E se paske nou fè lapè, nou fini avèk goumen anndan geto yo, ki fè gen seri de nèg ki pa ka itilize geto sa yo, jounen jodi a, pou yo fè kapital politik yo, ki fè y ap chache destabilize Jenèf. Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ban m otorizasyon e nan non yo pou nou di ankò, peyi Dayiti se pou nou l ye. Se nan tèt ansanm nou ka chanje peyi sa. Se nan tèt ansanm nou ka wè Ayiti ke nou gen nan tèt nou, Ayiti n ap reve a, Ayiti kote ki gen lekòl pwofesyonèl, Ayiti kote ki gen bon jan inivèsite, Ayiti kote ke ki gen bon jan lopital. E pa lopital e mesye a di l konstwi yo. Al gade kote, nou gen nan nou la petèt ki konn vwayaje. Moun ki di yo konstwi lopital yo, m kwè yo vwayaje. Moun ki nan dyaspora yo. Nou wè Jackson Hospital. Nou wè sa k rele lopital. Nou reve yon Ayiti yon jou pou n gen bon jan lopital. Nou reve Ayiti kote m ap pale la gen timoun anndan Lasalin k ap dòmi menm kote a kochon. Nou reve yon Ayiti pou n fini a bagay sa yo. Nou reve yon Ayiti kote ke lè w sòti lakay ou, se lè w antre e ke w di mèsi m antre. Bon jounen jodi a bagay la tèlman grav, pa gen kote ou ye ou an sekirite nan peyi a. Nou reve yon Ayiti kote ke chak grenn moun ka viv alèz. E se pou sa Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout kreye, e se pou sa ke nou menm n ap goumen. Ankò yon fwa, m vle nou konnen ke sa k pase sou Bèlè a, li pa gen anyen pou l wè a kesyon goumen pou teritwa, se paske nou bezwen pran kontwòl Bèlè ki fè nou atake Bèlè. M kwè nou tout ki la, al gad nan achiv nou. N ap wè Ti Yvon te nan yon videyo kot Ti Yvon t ap danse, li te gen 3 lòt nèg dèyè l avèk pil manch long yo. Nou kapab wè detèminasyon Babekyou li menm li genyen. E yo menm, yo avwe, wi, apre, ebyen, Wo Bèlè ta fin tire sou moun Ba Bèlè ki yo menm nan Jenèf e Fanmi Alye, ebyen, yo ta replike, ebyen, fas avèk nèg sa yo. Nèg sa yo menm nan Wo Bèlè, ebyen, gen yon sèten Ti Yvon, li menm ki te chèf gang zòn Pon Wouj, ebyen, yo ta li menm, yo ta demantle li nan Pon Wouj e l ta monte Wo Bèlè. Genyen tou Kempès, ki son evade prizon, gen tou Ti Joel ki yo menm nan Wo Bèlè k ap simen latwoublay, k ap louvri kout zam sou Ba Bèlè, e yo menm, sonje, menm Ti Yvon sa te fè konnen l ap touye Babekyou kanmenm. Ebyen, aprè pwomès sa, depi lè sa, gen anpil gè ki te deklare, menm si Sa te poze, men annapre bagay yo vin chofe pi rèd. E nan moman an la, abitan Bèlè pa konn kisa pou yo fè. Men nou kapab remake tou, Babekyou endirèkteman montre ebyen se pou pouvwa G9 li menm l ap travay. Piske Babekyou endekse anpil jounalis ki yo menm kanpe an opozan dirèk pouvwa an plas la. Anplis tou, li fè konnen, ebyen, nèg nan Wo Bèlè yo menm, yo jwenn sipò nèg politik nan opozisyon an. E li fè konnen nèg sa yo konn ap rele l tou pou yo ka ofri l lajan pou l ka bloke peyi. E li di yo pran desizyon pou yo pa goumen kont de seri de moun. Lè l pale de seri de moun, li vle pale de pouvwa an plas la, de Jovenel Moïse. Sa vle di li p ap goumen kont Jovenel Moïse li menm. Sa vle di li menm l ap goumen kont opozisyon an. E sa k fè l fè konnen G9 pral mennen batay pou chanje sistèm nan. Kòman yon moun, ebyen, lapolis ap chache, oubyen lapolis ta swadizan ap chache, met ansanm avèk de seri de chèf gang ki yo menm abitye fè gwo krim nan peyi a e menm fè kidnaping, ebyen, ta vle chanje yon sistèm. Si n ap pale de chanje sistèm, fò Babekyou li menm ta panse pou l chanje tèt li dabò anvan li pale de chanje sistèm. Lòt bagay ankò ki gen nan G9, n ap sonje nèg Gran Ravin ansanm avèk nèg nan Vilaj de Dye fè pati G9 tou. E Babekyou konsyan de sa. E avan yo te fè konnen G9 li menm li pa nan sa ki rele kidnaping k ap fèt nan peyi a. G9 pa nan kidnaping, se sa yo te fè konnen. Men, dènye jou sa yo, e chèf gang Gran Ravin te konfime l tou, ke yo konn kidnape moun, e anpil moun yo kidnape tou, fè konnen yo t al nan Vilaj de Dye ansanm avèk yo, e 2 banlye sa yo, yo chèf gang yo nan G9, Fanmi e Alye. Babekyou konsyan ke nèg yo menm y ap fè kidnaping, li fè konnen, ebyen, yo pa ka goumen antre yo. E nèg sa yo menm, yo toujou nan G9. Èske lè nèg sa yo fè kidnaping sa yo mande fòt sòm lajan sa yo, kòb la li menm li pa separe nan G9 ankò? Piske si nou te di nou pa nan kidnaping epi gen genyen nan mitan nou k ap fè kidnaping, poukisa nou pa ekskli yo, mete yo deyò nan G9 epi goumen kont yo? Piske n di se kont sistèm nan n ap goumen. Men non, yo pito di yo p ap goumen kont yo, yo pito pale avèk yo. Men dat kidnaping ap fèt, e kidnaping nan vin pi plis dènye jou sa yo, poukisa ou menm antanke pòt pawòl G9, figi anblematik G9, ou pa janm pale avèk yo pou yo menm pou yo sispann kidnaping sa? Èske se paske lè gen 100 milyon ki bay pou moun yo kidnape, ou gen plis pase 50 milyon pou separe ak baz ou? Oubyen poukisa ou fè chwa sa? Antouka! G9 fè konnen li gen pou l mete pye l atè. E n ap sonje lè G9 te fèk ap fòme, yo te tout te pran lari ak gwo zam nan men yo nan tout gwo geto yo, ki yo menm nan G9 e alye te pran lari. Èske met pye atè a di yo pral simen bal sou moun ki pa dakò rantre nan G9? Oubyen kisa y ap fè lè Babekyou deklare li menm G9 pral mete pye l atè? Èske tou lè l pale de met pye l atè a, menm jan li pase li tire sou Bèlè, èske sa vle di li pral kraze brize menm jan non l ap site nan masak ki te fèt Lasalin kote anpil moun pèdi lavi yo, kay boule avèk tout moun ki ladan yo, èske se menm bagay la Babekyou li menm li pral fè pou Bèlè lè l pale de G9 li menm k ap met pye l atè? E nou konnen G9 reyini pi gwo chèf gang ki nan peyi yo. Lòt sa k pa nan G9 yo genyen gwo chèf tou, men sa k nan G9 yo pi pwisan e yo gen plis zam politik dèyè yo, e lè w pale de zam politik, ou pale de nèg a kòb, e jan G9 kanpe la, li pwouve, ebyen, l ap sipòte pouvwa an plas la, oubyen sipò an plas la, pouvwa an plas la li menm ap sipòte G9. Antouka, peyi a gangstarize. Kidnaping ap fèt e tout moun ap gade, y ap kidnape w. Sa ki fèt an plen jou, sa ki fèt nan legliz, ebyen pa gen kote ou ye nan lakou peyi Dayiti pou yo menm yo pa kidnape w. E moun k ap kidnape yo, se menm gwoup moun ki fè konnen yo pa nan kidnaping nan peyi a. Antouka, nou menm nan San Filtè, nou pa gen pou nou foure bouch nou nan zafè ayisyen, nan zafè moun ki fè konnen se sistèm ki pa bon, yo vle chanje sistèm, poutan yo menm tou y ap kraze sistèm nan. N ap jis rete pou nou toujou pote enfòmasyon yo pou ou san filtè, a tout ma, a tout po, a tout grenn, san voye monte. E n ap envite w abòne ak chanèl San Filtè a, aktive klòch notifikasyon an, konsa ou p ap pèdi on yota nan enfòmasyon n ap gen pou pote pou ou a tout ma, a tout po, a tout grenn, san filtè, san voye monte.